Amoure, pa ou kouche, sa w gen w kouche a? Amoure, sa w gen pa w kouche? Ah, woy de, m te fè ti kouche. Mezanmi, m wè w ap dòmi, pinga. Kou kraze m tout sou kote w ap fè mal. Mezanmi, kote ti Dedjeni sa yo ka fè kò w fè w mal. Gade, nan ti aksan lechò, nan ti ti majòlè nan m vle leve tètè, nan ti m ta dedjene. Bon. Nan ti m ta dedjene, nan ti kò m tanti ta pran moun. Bon, ak solèy cho sa, epi pou nan bagay sa, men ou fè tout kraze, ou kraze tout senti an, m tèlman ak bagay dedjene sa, kounye a ou tounen ladan ankò. Mezanmi, ti mafi. Bagay sa se yon pwoblèm, men ou omwen ou ta tann li lannuit ak gwo solèy cho sa. Ah, ti mafi, ou konnen kòman bagay yo ye, m santi m cho, m anpi pè. Tann non, ou pa ka tann pou yon lòt lè. M pita, m santi m pa ka fè ankò, m santi m ta dedjene pandan solèy la cho a. Depi solèy cho, m santi m cho tou. La, bon ki renmen dedjene konsa. Adje, m renmen anpil. Antouka, tann li lannuit. E gade, si nou p ap dedjene an, an nou pran ti lang. Ah. Non, kounye a nou kote ou jwenn bagay sa w ap vin di la? Kote w sot ak bagay sa? Sa ki montre w li? Sa ki montre w, wi, m konnen, mwen, m konnen. An nou fè, an nou pran ti lang. Bon, kounye a la, si bè, tchè, i bezwen pèdi bouch a y. Lavi e pa anyen, ou twò, ou bezwen pa konn gou a di sèl. Kounye a la, kon konnen la, m koupe l la kounye a. Ou koupe l la, ou pa koupe l la, n ap abitye ansanm avè l. Mwen, m ka konnen se yon moso vyann. Kòm ou pa sou dedjene, ou pa vle nou pran lang, men 3 ti mango sa yo m te pote pou ou. Ou wè kouman w chache a viv avè w. Ah, je te byen vi yo vre. Men 3 ti mango m pote pou ou a manje yo. Mèsi, vye cheri an. Eh, kòm ou pa sou dedjene, fè ti repoze la, mwen m santi ti afè m nan, mwen m santi m ta kenbe m ap vini. Wè kla w. Mezanmi, e pa ti chalè k pa nan kò m non. Pita tande de. Ok, cheri an mwen. Vye maran, gade, wè pita w gen pase w pa gen. Men vye mouche a pote ti mango an pwen. No problem. Jesus! Jesus! Sèlman, m wè w gon mès, depi w desann anba nan sous la, ou fè toutan ou p ap tounen. Bon, men m krache atè a la, m pral antre konta dezespwa nan jaden an la, pou w pa vini, pou w wè sa k ap rive w. Ale anba nan dlo a, ni pa pran tan, kon w fin plen bokit a w tou plen pou w tounen. Adje! Gade, gade manyòk dezespwa gen la. Li pa pote yon bout nan ofrann. Si se pa yo ki mande yo, ki mande yon bout manyòk, yo pa ba w yon bout. Kounye a la, kounye a la kote w ye la, w ap chache la nan tout kote la, ou p ap wè l non. Kounye a la kèk kote, kèk kote li ye. Dezespwa! Tande mwen, tande mwen, ka gen zanmi, se yon je ka sa ki gen zanmi. Wi, bèl! Kounye a la, wè ti vye manyòk sa yo la, m p ap gen zanmi ansanm avè w. Se sèl mwen ki travay sa. Jesi, m ap pral manje manyòk. Gade manyòk sa, m ap ka fin manje l pou ane a. Aujourd'hui aussi, c'est Adje! M kòmanse santi m gran nèg nan kanton an, wi. Mèsi Jezi. Dezespwa! Kiyès k ap rele m nan? Mwen la nèg. Oh gade vye fas. Sa w vin fè nan jaden an fas ou tèlman fre maten an ou vini nan jaden an konsa. Bon ou konnen. N ap kale, n ap kale, n ap pete ti Fas la li gen ti gade, gade kouman li bòzò pantalon li chèlbè. M achte yon soulye pou ou. Mèsi anpil vye fas. Sa w vin fè la fas? Genlè kote m ou te vini nan jaden an. Wi monchè kote w m vini pase. Bon m pa wè w dezespwa, m pa wè w monchè. M pa wè w nan sèvis plennè yo. Men pa pwoblèm fas, vini nou chita fas pou nou fè ti pale. Wi gason. Hey pastè sa Jezi. Bon ki nouvèl ou pote pou mwen aprè midi a menm fas? M t anvi wè w epi tou e m te di w ke pou pote 2 bout mawòk pou mwen monchè, m te vin pase deyò yon bout mawòk nan men w la monchè. Adje fas jan w fre la, ou fre pou m pote manyòk fas, aprè midi a fas lè m ale lakay. M ap pote de bout pou ou pas. Mezanmi, jan w frela pou m te fè w pote manyòk pas m pa respekte lakrentif de Dye si m ta fè w pote. Sa w fè a tou dezespwa, e pa bon non. Sa ye la pas. Si m pa vini kote w pou ban m yon bout manyòk, m pa ka, ou konnen m pa gen jaden nan moman an la. Ou te ka pote de bout manyòk pou mwen dezespwa monchè. Adje pas, m p ap fè sa ankò pas. M pa gen, m pa t gen, konnen m pa t twò gen tan pas afè maryaj sa te pran tout tan m pas. Bon, se maten an la m di, pito m vini nan jaden an, depi maten an m te vini nan jaden an, kilè m poko janm ale lakay, m poko janm goute anyen. Epi m di, ban m fè yon ti travay nan jaden an epi w vin parèt sou mwen la wi. Enben oke, pran men, pran ti pran. Pran pwa bous kousous sa. Wa plante yon bon ras pwa ye. Ou ban m yon ras pou m fè. Mèsi anpil wi pasanm. Dakò, pa gen pwoblèm dezespwa. Lè fini tou pa, se pa sèl mete bèl ti rad se pou w vin ede m, men m ap kanpe a ti raje a pou w vin ede m pou n wè si n a fè l. Bonswa tonton. Kòman w ye la ti towo? M anfòm wi tonton. Bon e pa pran pantouf an ou vin ake nan raje a ou fè m vin ake bòtò w nan raje a tonton. Ou pa se prese m t ap prese. Tonton men sa tonton nan m te ban m pou m ba w wi tonton. Men tann, gade desibon. E bon pa sou pastè ou pa salye pastè a. Ah tonton, otrejou pastè a te ban m nenpòt 10 kout gawòt. M te jwenn avè anba. Frekan maledve! Ou pa ka parèt sou granmoun pou pa salye granmoun. M ta kale wi pas. Ah tonton silvouplè tonton. Ou pa sou granmoun, ou pa salye granmoun dèske li te kale w la, ou wè se prensip, ou wè izèk pou ap pase sou granmoun pou ap sifle. Tonton sa pa fèt ankò, pas bonswa. Non, ou malelve wi nèg. Mezanmi, vye pasan nou ap pase sou li ou pa salye l, w ap sifle sou li ankò. Mwen pran kiyè pas. Oh pas mezanmi. Di padon. Ou fin va fè oh pas kounya mwen k pou di w padon tonton, li fin va fè pou m di padon. Kòmsi pas la fè van, pas la fè van w la, ou pa di pas la padon, di pas la padon. Pou m di padon mwen k fè l, mwen k fè l. Di pas la padon. Padon pas. Ou wè granmoun ap fè ti gaz li, l ap desere pou pa ka di padon. Tonton, gade, tonton nan m te di konsa pou m te pase nan jaden anba, pou m te ke yon ti zepina pou m te pote pou li, pou li ta fè yon ti sòs pou li kite pou ou lè w vin apremidi a, m pa twò rete. Di lè m vini nan kò l m ap vini. Di sa, n a wè lakay. Ok poulen. Paske wè m ye la m cho, pase ti bout kabrit la m wè w t ap grese a wi. Non, m konnen sa deja kwa. Ebyen pas, pran 2 kiyè nan sa. Non. Ebyen pas, mwen m byen kontan wè apremidi a m ap pral ansanm avèk ti manyòk la pou ou tande vye pas. Mwen depi m fin marye a, mwen te m pa ka gade w nan je. Lè fini menm chemiz lan m pa ka boutonnen, m santi m kòmanse gwo nèg wi. W ap ban m ti sòs. Wi. Se sa wi, depi nou marye ou konnen maryaj la se konsa. Sa vle di se nou len renmen lòt talè sot pote ti mango m pre. Wi. Li te byen. Sèl dejene m wè w pa met dejene avèk solèy cho. Non, m ap ba w li aswè a. M ap ba w li aswè a. E an pasan, depi lòt jou nou pa janm wè granmoun yo. Lè fini ankò tou. Ou te gen yon seri ti kabrit, yon seri ti bèf, lè nou t ap pale ou te di m ou genyen. Lè fini ankò ou te di m konsa ou gen tè. Ou pa janm mennen m ale nan jaden yo menm pou m al wè. Adje a mwen, m ap pral moutre w tè yo vre. M pa janm gen tan pou m bay moutre w kawo tè m te di m t ap ba w nan maryaj la. Ou pa janm moutre m yo vre. M ap pral moutre w yo. Bèf yo nan raje a. M gon towo m te di w m ap ba w li. M ap pral moutre w yo tout afè m gen, tout bagay mwen m gen se pou ou yo ye. Ou tande? Wi. Tout sa m gen se pou ou. Paske lòt semèn nan fè yon piti. Ya di kouman m ap rele ti piti a? Mwen ti majò, m ti gason m ap rele ti majò. Ti majò? Wi. E son ti fi. Li son ti fi. Ti Majlin. Ti majò n ap rele. Lè fini an mwen von achte. Lòt semèn, semèn k ap vini. Onè. Respè, men ti marenn wi. Bon. Tan mwen, wi. Ou wè, ou wè tou antre ti marenn. Wi. Wi. Depi ankò cheri. Mwen menm pou pitit. Oh. Mezanmi ti marenn pase wè nou. Kòman ye ti marenn? W ap fè yon chit? Mwen chita chita moure si ti wè ou pa bon m tou sa ou pa ka kanpe se mwen. M pa t janm gen chans pou m te vin wè nou, paske manman m pa te la, se avè nou parèt. Kounye a la m vini di bon m pase wè nou, paske m pa janm wè nou. Kòman nou ye? Nou la ti marenn. Nou la ti marenn, yèswa li fè yon bèl lapli, dlo a vini anpil. M te byen anvi wè nou. E pa pase m ti marenn. Gade, men gentan grandi, ou konn pa la. Tout ti manje an yo li k jwenn yo. Genlè nou te konn byen viv, se sa mwen, mwen lè desè viv. Lè pa manje, fè yo bò de wi. Kinò la, kinò la. Kinò kote ou konnen ti marenn nou wè yo, kòman nou. Kòman mwen menm nou ansanm ak cheri a, vye mouche mwen an, nou fè yon bon maryaj. Wi, wi. Kounya la mwen menm tou, m ta swete ke ou menm, ou fè yon bon maryaj tou. Wi, m ap marye. Pase fò w pran tèt a w, demen si Dye vle pou jwenn yon moun ki ka itil ou. Konprann? Wi, fò m marye, paske maryaj bèl. Wi, pase menm vye cheri sa la, kote w wè l ye la. Adje! Nou tèlman byen viv, tout moun nan katye a kòmanse pran legzanp sou nou. Kounya la mwen menm avèk ti Afi, nou tounen de pè pijon tèlman nou alèz wi. Wi, m renmen sa wi. Kounya se ti Djedjini an lit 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 l ap ban m li. Bon, finalman, wi, ou konnen. Ou konnen, se pou kenbe tèt ou, ou konprann sa m di w la? Sa vle di pou ka gen bon jan ti menajè ou bay sa yo lè w ka fè menaj, ou konprann? E kounye a e timoun ou ye, lè fin ou konn nou tout pa ka ale yon sèl kou pou nou kite pò malerèz la lakay la li sèl ay, ou konnen li kòmanse granmoun. Fò gen youn ki chita la. Nou tout pa ka marye yon sèl kou, fò gen youn ki chita la pou soufle dife pou granmoun yo. Paske yo kòmanse. Wi. Jesus! Jesus! God have mercy upon us. Nozilia, tanpri souple pou mwen. Foule kò w laba ban m pran ti dlo paske papa m voye m prese m pa ka rete nan sous la la anpil. Ou pa te vin jwenn mwen nan sous la? Foule kò w laba sous la gran e laj foule kò w laba. M pa konn sa di. An m pa dakò ben konsa, ou pa ban m pran ti dlo. An hehe Kòmsi sou bèl ou ye. I don't want peace. I want problems always. Sa bagay sa, sa bagay sa ye, sa bagay sa ye, sa bagay sa ye. Yo voye nou nan dlo, e pa pita pas la. E pa pita pas la. Flanke nou ajenou pou nou pale konnen nou konn jwenn bagay sa. Flanke nou ajenou, flanke nou ajenou. Pou nou pale, konnen nou konn jwenn bagay sa. Nou jwenn bagay sa. E sa nou gen nou vini nan dlo, nou men gran sous ki la, nou pa ka ple pou nou ale. Sa nou gen, sa nou gen. Kiyès nan nou ki te vin jwenn lòt la? M vin jwenn li nan sous la, kounya la m di papa m voye m prese ban m pran ti dlo kounya li mande m goumen. Jan pas pa konn nan koz a moun pas se moun serye, kote li pase, pas se felisitasyon l ap jwenn epi pou timoun ay delenkan konsa. Hein? Pou timoun la pas delenkan konsa. Antouka, fin plen la pou nou leve pou nou ay pote dlo a ba granmoun an nou. Bann dezòd epi pou m ay lakay nou, pou m ay pote granmoun an nou plent an nou. Kounya la ti marenn ou konnen m pa la, lè fin ankò m konnen bouton. Chak lè w ap fè rebèl ansanm ak epi w ap fè rebèl ansanm. M konnen w pa maledve lè granmoun pale w, ou konprann, kòm m wè ak ou nou te nan kay la, ou te ka toujou konsidere m kòm timoun, men kounya li m granmoun. M marye. M ap prale, yo pa met pou mwen, m te ban m pote. E vre? Epi w chita la ou pa janm ban m bagay la? A di, pò malerèz la te gentan sot nan vwayaj la. Gadon kafe. Ak yon kou ladan. Woy! Adje, gadon kafetye avèk. Adje, gadon kafetye avèk yon ti kou ladan ti marenn pote pou ti mafi. Vye sache a m pa ka kite l paske fò m pase ke yon bagay pou li nan jaden. Wi, de yon ti pwa. Epi lè w pase ke de pye mang tou. Epi lè w monte pye mang la ou konn se ti kou. Adje m pa ka. Mèsi anpil pou kou ladan ansanm avèk kafetye a. Nou kounya nou pral pran ti kafe nou lit lit avèk manyòk dous an. Adje ti mafi pral fè gwo fanm. Mèsi anpil ti marenn. Mara, di manman konsa voye ti kout kafe apre tande. Ok, nou kontan wè w wi. Di nou pa gen poud kafe depi òtrejou voye yon ti bagay pou nou depi òtrejou nou pa kenbe gòdèt nan kay la. Ok, mari. Mèsi anpil. E talè la men si mwen sot woule ti kann nan pwen. Mèsi anpil wi. Kounya la, jan w renmen ti kafe w, men manman m gentan voye ti kafetye a pwen. Kounya la m ap fè ti kafe w pou chak lè. Ah wi. Ti si bon ap woule ti kann nan pwen, men ti kafe w pou ou paske m konnen w renmen sa. Wi, ti kafe m pral fèt lit lit. Kounya la, ti mafi, jan bagay yo ye la kounya, nan tan mank depans la pral fon ti bese paske wè manje mang anpil, wè m kòmanse pote ti mang pou ou. Wi. Ebyen ti mafi, An nou, an nou, an nou, bon, antre, bon. Bon, mwen gade pou m wè kòman jaden an ye, tande. Oh, wi, wi, nan ti bèt. Mwen gade, bèf, li kòmanse fon lè ti mafi. Men ok, m ap pran manchèt la pou ou, oubyen manchèt la te la? Non, m kite anba raje a, m te kite anba raje a, w pa bezwen enkyete pa. Oh! Hey! Wi! Talè lè l vini, fòk, fòk. Eh, eh, an bòle. Ah, non, m ap tann ti dejene an. Wi, wi. Grenn sonnen. Wi, chèf. Ou gen moun ou sonje yo te pote w plent nan biwo a? Prezinò. Kisa Prezinò te fè? Yon rejim bannann li te vòlè. E pou semèn nan, konbyen bèf ki te pèdi nan seksyon an? 25 wi, chèf. Te gen 25 bèf ki te pèdi nan seksyon an. E yo mete nou chèf nan seksyon an, se pou pa gen okenn dezòd. Se bagay sa m pa remake ti soufri a, li pa vin travay bonè. Wi, kòmandan. Kote w te ye ti soufri k fè w pa t vin travay depi maten? Kòmandan, eskize m. M te nan yon resepsyon lòt bò a. Lè m fin m te pase nan yon maryaj, m te nan resepsyon an. Yè swa m pa t santi m alèz, m te gonfle, e pou sa m vin anreta maten an. Kiyès ki te fè maryaj sa menm? Ti Mafi ak Dezèskwa, kòmandan. Sa di w ay nan desepsyon an, ou manje jous ou gonfle. Mwa gen grenn sonnen nou vin travay nan biwo a, tou grangou. Pa t gentan fè manje lakay an non. Menm. M pa anreta maten an, e pou sa m pa t gentan byen kèk ti bagay la pou nou maten an. Mennen m lakay Ti Mafi avèk Dezèskwa pou m konnen kòman derespektan sa fèt nan seksyon an. Kounye a w prale oswa talè? Kounye a m prale paske yo pa ka fè maryaj nan seksyon an pou yo pa envite biwo a. Ou menm tou monchè w malonèt, ou merite sanksyon paske yo pa ka envite w nan maryaj ou pa prezan ke nou. Lè yo te envite m nan, m te jis anlè nan mòn nan. Lè, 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 e, nèg la envite m nan maryaj la, m ale. Nou gen kominikasyon nou, ou ta sipoze rele nou. Nan solèy kouche yo te di nou, yo te di m sa. Se sa m pa te rele nou. Ou t ap fè yon mwayen kanmenm pou w deplase brigad la, menm se brigad la ou ta chèche wè, paske ou pa rete twò lwen. Mwen konnen se lannwit li te ye. Ti soufri devan! Nan la ka dezespwa! Kòmandan pou zòt!